Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa sa ye? On pizza m sot achte la avè ba. M pa konn sa monchè. Monchè ban m lajan papa. M pa nan ap. Gade kaka. Ou pral Kòman pou m ba w lajan nan? Lajan pou ban mwen avan m antre andedan mwen menm. Kòman lajan pou? Sa nou gen la? Bon nou pa menm anpil menm n ap goumen. E pa goumen, ou wè m pa nan goumen, ou wè misye kenbe m nan. Gade, ba misye 40 dola pou li voye 55 pou mwen nan New York. Misye pa jwe bòlèt la. Bagay la pral grav. Boul la pral soti. Ou pa jwe bòlèt la, w ap pote kòb la bak. Ou tande sa li di? Li ban m jwe 55 pou li nan New York, boul la pa soti. Epi kounye a pou kenbe m la. Men ou pa jwe l. Wi m pa jwe, men m kase pye goch an, m di boul la p ap soti. M tou pran kòb an m. Kòman? Si te soti mwen t ap peye w. Gade freo, gade. Kaka k pral voye. Si boul la te soti, m t ap ankouraje l pou li remèt ou lajan. Ya, paske m frape, m tonbe. Paske l frape, li tonbe. M tonbe. Men si boul la pa soti? Madam, men yon pizza pa koute 40 dola. On pizza pa koute 40 dola, m pa gen pwoblèm sa, m kenbe rès kòb la pou si m gen doulè pou m achte konprime. Kòman? Kòman?